Bonjou tout moun, byenveni sou chanèl la. Nan videyo sa mwen pral prezante w top 5 youtubè ayisyen ke tout moun ta sipoze swiv. Like. Jan nou kapab remake sa, kominote YouTube ayisyèn nan vrèman ap devlope yon fason ki fè anpil moun etone. Ki fè Ayisyen yo vin renmen YouTube kounya, si lontan pat gen anyen ki te enteresan sou YouTube nan kominote ayisyèn nan, ebyen pou kounya tout bagay vin enteresan. Nan videyo sa mwen pral prezante w 6 youtubè ayisyen kap fè yon gwo travay ke tout moun ta sipoze swiv. Nimewo 1, Ricardo Nelson. Ricardo Nelson se yon pwodiktè ayisyen ki fè anpil travay nan sinema ayisyen. Sou chanèl Ricardo Nelson wap jwenn anpil bèl feyton, anpil videyo ki enteresan. Donk si w se yon moun ki itilize rezo sosyal yo pou divèti w, ou ta sipoze abone avèk chanèl sa ki se Ricardo Nelson. Yon bagay pou mwen menm ke kominote ayisyèn nan pa twò renmen fè se abone avèk chanèl yo. Paske mwen panse si yo tap abone avèk yon seri de chanèl, nou tap gen youtubè ayisyen ki gen pase 1 milyon abone deja. Ebyen mwen menm pou mwen pam map konseyew abone avèk chanèl Ricardo Nelson nan paske li gen anpil bagay enteresan sou li. An dezyèm pozisyon nou jwenn Wilmix Prod. Menm jan avèk chanèl Ricardo Nelson nan, chanèl Wilmix Prod la se yon chanèl ki poste anpil bèl feyton sou YouTube. Alò si w son moun ki fanatik feyton, ki fanatik gade bèl seri, ou ta sipoze abone avèk chanèl sa ki se Wilmix Prod. Jan nou kapab remake sa nan ekran an, li poste anpil bèl seri ki rive popilè nan kominote ayisyèn. Si ke anpil ayisyen se sou Novelas TV yo te konn gade bèl feyton, Ebyen kounye a gen plizyè chèn ayisyen kap poste bèl feyton ki ka divèti anpil moun. Chanèl YouTube Wilmix Prod la gen plis pase 200 000 abone. E si w poko abone avèk chanèl sa mwen envite w al abone avèl kounya. Nimewo 3, Kesnel Dorian. Kesnel Dorian, kòm nou kapab remake sa, se yonn nan jèn youtubè ki plis enfliyan nan kominote ayisyèn. Sou chanèl Kesnel Dorian, w ap jwenn anpil atik de vwayaj, anpil konsèy pou tout moun ki renmen vwayaje. Sou chanèl Kesnel Dorian, w ap jwenn anpil bèl aktyalite nan anpil peyi nan mond lan e anpil konsèy ki kapab itil ou anpil. Chanèl Kesnel Dorian gen plis pase 100 000 abone. E si w poko vizite chanèl sa, m ap fè w konnen ke se yon chanèl ki vrèman enteresan e m ap envite w al vizite chanèl sa kounya menm. An katriyèm pozisyon nou jwenn chanèl Wendy Phel la ki se Unison Nou. Wendy Phel se yonn nan youtubè ayisyen k ap fè yon gwo travay nan domèn aktyalite a. Si w se yon ayisyen ki ta renmen rete nan aktyalite a, ki ta renmen konnen tout sa k ap fè aktyalite entènasyonal kou nasyonal, mwen envite w al vizite chanèl Unison Nou an koulye a la. Byenke gen anpil moun ki pa renmen travay ke Wendy Phel ap fè nan chanèl li a, men se yon chanèl ki rete yon gwo chanèl paske li bay anpil bèl enfòmasyon ki toujou egzak. An senkyèm pozisyon nou jwenn chanèl sa ki se Young Black. Young Black se yon youtubè ayisyen k ap fè yon gwo travay nan kominote ayisyèn nan. Chanèl Young Black la plis baze sou rapè ameriken. Donk si w se yon moun ki ta renmen dekouvri kilti rap ameriken an e w ta renmen rete konekte avèk mizik ameriken, ou sipoze al gade chanèl sa ki se Young Black. Videyo l yo toujou enteresan e anpil moun toujou renmen gade videyo Young Black yo. Chanèl Young Black la pa sèlman baze sou rapè ameriken, li baze sou anpil lòt atis ki popilè nan mond lan. Jan nou kapab remake sa, pa gen anpil moun nan mond lan ki pale kreyòl e pa gen anpil milyon moun k ap viv ann Ayiti, se sa k fè w pa janm jwenn atis ayisyen ki viral anpil. An sizyèm pozisyon nou jwenn chanèl youtubè sa ki se Aoum Prod. Aoum Prod se yon youtubè ayisyen k ap fè yon gwo gwo travay nan kominote ayisyèn nan. Chanèl Aoum Prod la vrèman enteresan, li baze sou anpil videyo dekouvèt, anpil aktyalite. Aoum Prod renmen fè anpil videyo sou kominote YouTube ayisyèn nan. Anpil videyo dekouvèt ke ou pat konnen. Se yon chanèl ki vrèman enteresan anpil e chanèl Aoum Prod la li fè anpil lòt youtubè avanse paske l toujou ap envite moun al abone ansanm avèk chanèl lòt youtubè sa yo. Ebyen si w pa konn chanèl sa ki se Aoum Prod mwen envite w al vizite l kounya. Jis tape Aoum Prod nan bar de recherche la epi l ap parèt devan w. Ebyen jan nou kapab remake sa kominote ayisyèn nan vrèman ap devlope sou YouTube. Gen anpil lòt chanèl youtubè ayisyen ki vrèman enteresan ke si nou ta tonbe site yo videyo sa ap twò long. Ebyen li rete sèlman pou nou di w like videyo sa e si w nouvo sou chanèl sa abòne. Babay n ap retwouve nan yon lòt videyo.